senbòl dezyèm moniman istorik ki gen ann Ayiti a, se li KPK. Retrase tout imaj move moman, bon moman, emosyon ki t ap dekoule sou kanal la. E m pa janm bliye, m pa janm bliye sa moun ki te kanpe avèk popilasyon an, se te mesye Bsap yo. E m drese yon edifis espesyal nan lakou Ti Kannal pou nèg yo, pou rann yon omaj a prezans, egzistans nèg yo, pou bravou yo. Pa bezwen konn kenn lòt bagay. Men yo te kanpe, e si te gen goumen, yo t ap goumen. Wi. Alò, depi nan kòmansman konstriksyon Ti Kanal Pak, ou te toujou ap preche sa, ou te toujou ap di, ou gen yon baz ke ou pral fè la pou make ti kay ke mesye yo te premye genyen an. Donk, se li menm sa? Se egzakteman sa. Se egzakteman sa. Pou yo pa janm bliye yo nan listwa. Alò, senatè, sa fè plizyè fwa ke w ap pale de kay sa ou te gen pou te konstwi e pou te kapab make prezans Bsap yo nan Ti Kanal Pak. Jodi an la, li devni yon reyalite kote ke ajan Bsap yo kanpe anba kay la. Kòman w wè tèt ou? Kisa sa vle di pou ou? Poko janm gon lè m pi kontan pase sèl sa k manke m la e fizi pa m yo pa ban mwen. M pa ka ba w manti. Dayè yo vin wè m tou an Bsap. Se toujou, e konsa m toujou ye mwen menm. Donk m kontan wè nèg yo la, se l'avantage de la surprise epi se nan moman espesyal ke m ap finalize istwa a. Ou wè kanal la jan l ye la, gabyon yo, ou sonje foto kanal la, m di m ap retrase. E se egzakteman rivyè Masak la ki pase la a. Vizite ansanm avèk nou, si gen posiblite ansanm avèk ajan Bsap yo. Ah, gade, m ap bay nou ti esplikasyon tou. Istwa la. Wi. Nèg yo. M pral di nou yon bagay. Ou wè la a, rivyè Masak la pran nesans yon kote. Rivyè Masak la pran nesans yon kote nan mòn. Donk, rivyè sa a, imajine ke m ap retrase l e l pran nesans la. Se la dlo pral sòti. Sa vle di dlo a pral sòti la. E anndan an la se pisin nan. Pisin nan m fè l paske yon etwal ki ap fon mouvman, egzistans chak grenn etwal eksprime jan w wè m fè l la la. Ke w gen dwa benyen, w ap manje, e sesi dlo a ki sòti nan tèt rivyè lan fon pakou. E deja ou wè l. Donk se rivyè lan k ap dekoule. Men sèt fwa si nou fè l ke moun ka vin benyen ladan l nòmalman menm jan avèk yon rivyè. Donk rivyè sa a dekoule ale vè lamè. An alan vè lamè, lè w prale e lè w rive nan lanmè, se lè sa w jwenn tout gwo bèt. Donk ou jwenn balèn. Ou jwenn tout yon seri de bagay paske rivyè lan ale dirèkteman vè lamè. E la pral gen yon akwaryòm avèk de pwason vivan. Men sepandan, an atandan, nou gen pyès sa a ki fèt pa yon atis ayisyen. Misye la. Misye la, jodi a m ta renmen n fè yon ti pale avè l paske anpil moun ap mande m pou misye. Donk, gen lè dlo a koupe. Swiv mwen si l koupe nan wout. Non, men gade si l koupe nan wout. Enben, ok. Donk, sa se pisin sa a. Li konekte a lòt pisin sa a. Paske menm dlo sa a. Se li menm tou ki anndan sa a. Donk, vè lamè, lè w rive nan lanmè, ou pa bezwen mande, ou konn satisfè, kòm te fon chèlbè, ou wè kannòt. Èske w wè? Si w pa byen konprann, w ap konprann lanmè a dèyè a la. Men lide tout dlo ki sot nan mòn, gon pakou, e lè l fini, se nan lanmè l al fini. Kèlkeswa sa w fè avè l, si li si li pou awoze, fè elektrisite, men dlo an jeneral, li sòti nan mòn, pral tonbe nan lanmè. Donk mwen retrase espri dlo a. Paske moun k ap fè kanal se moun k ap chèche dlo. Dlo a gon bagay pou w ap fè avè l. Ou pa fè kanal jis paske w vle fè kanal pou fè chèlbè non. Fò w konte. Fò w fè sa w gen pou fè e rès dlo a li menm kèlkeswa jan w bat kò w li pral nan lanmè. Donk se sa istwa de ti kanal. Men m pa janm bliye lè mouvman an si te gen de moun ki te kanpe pou fè popilasyon an santi ke yo pa pou kont yo, se te nou menm. Donk m toujou ap di sa e gon gran respè, yon gran amou. M renmen bagay jandam menm, men sepandan, Nou vin fè m pi fyè. E peyi a gen rezèv. M espere ke Leta konprann kijan pou l jere sa k ap pase la a, pou fè de nou. E m pa ka ba nou manti, pa gen anpil moun nan peyi Dayiti ki ka gen gwosè zam sa yo nan men yo epi ki pa gen yon movèz repitasyon. Repitasyon BSAP la, pa vòlè, pa gangstè. E poutan nou gen zam nan men nou. Donk si yo mete ankadreman, si yo fè sa pou yo fè, n ap gen zam pou defann peyi nou. N ap gen zam pou defann sosyete nou. N ap gen zam pou defann nasyon an. E zam nou an p ap yon danje pou nasyon an. L ap yon zam pou defann nasyon an o bezwen, o moman opòten. Donk felisitasyon pou nou. Nou mèt kwè de tou kè, gwo bravo. Ok, ok. Avan menm nou akòde BSAP pale, donk senatè, menm jan ou gen pòtrè isit la, anperè, granmèt la, Jean Jacques Dessalines, nou genyen tou lè Tayino, nou genyen nèg mawon, men k ap sonnen lanbi a, gen lè Tayino nan premye tan, donk se retrase Ayiti. Se dezyèm espas aprè Vètyè ki senbolize yon dezyèm batay ke nou te mennen nan peyi Dayiti. Lè w sot Vètyè 18 novanm 1803, ou mèt desann Ti Kanal pou jwenn rès istwa peyi a atravè KPK. Ok, nan istwa BSAP la, èske n ap jwenn de pòtrè konsa, menm jan ansanm avèk pòtrè sa yo? Evidaman, ou wè kote kay la ye a la, w ap gen 2 mannken byen kòrèk jan w wè nèg yo ye la a ki toutan an pèmanans. Donk, de lòt kote, le kote wès se lè dominiken e kote ès lan se kote ès yo se dominiken an, kote wès la se ayisyen yo e rivyè a la nan mitan. Jan l te ye nan espri kanal la se konsa l ap ye. Pase rivyè Masak se li ki travèse peyi a. Bon, nou te vle prete vwa tout ajan yo e prete ponyèt tout ajan yo pou nou bay senatè a yon pwanye de men, paske Bèl akolad tou. Nou vrèman kontan, nou vrèman kontan paske nan espas pèsonèl li, li kreye yon espas pou make enpòtans nou. Donk nou pran sa an kè e m panse ke lanati li menm, li ap kontinye kouwone sa. Sa se yon ak de jwa e ankò yon fwa Sena, mil mèsi. Ou mèt fè m konfyans nou vo, nou vo e nou vo, yo pa menm ka di sa nou vo. Ok, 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 e ok. Senatè. Ayiti cheri, w ap fè dezòd toujou? Non, n ap kontinye fè dezòd. Ok. Pare pou fè lè n ap lanse ofisyèlman. Tu vois, donk dabitid m ta toujou swete ke nou patisipe vre, paske dènye fwa m te envite nou nan yon bagay, men pa t gen anpil moun ki te vini. Nou pa t resevwa envitasyon ankò. Sa te trè deranje m. Ok, nou pa t resevwa envitasyon an. M di w menm nou, nou pa t. Bon, de tout fason, men kanmenm te gen yon gwoup ki te vini, men la pwochèn fwa m ap fè yon bagay ouvè, fòk tout, fò nou la. Fò nou la lè m ap fè lansman, lè m ap fè yon seri de bagay. Ok. Dakò. Se misye ki fè estati sa yo, tu wa, pwason yo. Atis la. Donk vini yo, fò n fè yon ti pale a misye, tande. Jodi a, paske fò n mete misye alonè.